t janm panse sa, aprè lanmò manman nou a papa nou, si lavi a te ka di pou nou konsa non men. Monchè, e frè Joe, sa w konnen k pase? Bagay la soti depi sou papa nou. Ok. Misye te twò vakabon. Ok. W ap gade mezi, mezi jèn ti mesye kòmsi ki te lekòl avè nou. Kounye a y ap pran pwomosyon. Y ap avanse. Nou menm tou, e pa avanse, nou pa te ka avanse. Sa soti sou papa nou. Men depi aprè lanmò yo tou, bagay yo vin terib pou nou. Se, men gon bagay tou, m sonje tonton m konn pale nou. Wi, sa di. Sa vle di li te toujou di pou n pran lekòl la oserye. Sa m di w la, sa vle di pou n te pran lekòl la oserye. Men kounye a sa pa t nan ide nou. Men kounye a la, bay yo bay, kisa k nan ide n la n ta fè menm? Monchè frè Joe, mwen m pa gen ni de ni twa. Ou konnen a vi ke jounen jodi a nèg gentan gen 3 pitit. Monchè m pap ka gad bagay yo aji konsa. E fòk nou wè kòman nou ka demare tèt nou. Monchè gon kanntè y ap òganize sou bòdmè a la. 15 mwa sa. Monchè m pap ba w manti mwen m prale. M prale. Ou menm se paske ou pa gen mwayen. Si nou de a te ka ale li t ap bon wi menn. Ou gen dwa pa gen mwayen. Men mwen nan ti ravitaye m fè, m jwenn ti bagay m prale. Mwen m pa t ko di w sa, m pa t ko di w sa. Jodi a m prale. Kit m rive, kit m pa rive m prale. Nan kanntè frè. Nan kanntè, kit fason m ye m prale. Bon, pa gen lòt anyen ankò non. M pa wè lòt anyen ankò. Tout jan m brase lavi a, tout jan m vire, m pa jwenn anyen. M oblije lage m nan kanntè. Se vre, lè manman nou te la, bagay la pa t konsa non men. Enben, ou konnen manman nou pa t ap ka rete la nèt ale. Se yo menm, se yo menm ki te pou prepare pou nou, yo pa t prepare pou nou. Bon, lè w pati la, e mwen menm menm? Bon, e ou menm menm, kisa w ap fè? Mwen menm lè m pati, ou mèt met espwa w sou mwen. Men pandan m poko rive a la, kisa w ap fè? Paske jan mwen menm ki pi gran pase w, m wè jan bagay yo di. Ou menm, kisa w pral fè frè? Monchè dèzame, m gen yon nèg pa m k ap vann bòlèt, m ap fè misye tcheke yon gerit pou mwen, m lage m nan vann bòlèt la. Bon, bòlèt ou di m wi. Monchè, m ap reziye m. Men èske w gen kòb? Èske w gen kòb pou veye? Non, bon mwen paske m pa gen kòb, m pa gen anyen. Epi tè yo te gentan bay kenbe pou antèman manman w avèk antèman papa. Sa vle di fòk m ka lage kò m nan vann bòlèt la. Monchè frè, bòlèt la bon vre. Men, li danje tou wi. Men èske w gen kòb frè? Non, kounya la. Kounya, m pa bezwen gen kòb pou m al vann bòlèt la. M ap lage m avèk yon nèg ki ap vann, epi ti pousantaj. Sa l ye, sa l ye, m a degaje m. Bon, antouleka frè, se lavi n ap chèche. Si ke mwen menm ki gran frè w, m pral pran dlo kote m ka mouri, men ou menm k ap vann bòlèt la e pa se dlo ye. Ou ka fè vi w. Pran chans. Ok, men frè, pa bliye m. Non, pran chans. Pase manman nou mouri kite nou de a. Sa vle di si w pati, mwen menm m ta byen renmen pati avè w tou. Bay, mwen menm m pral pati, m pral pran kanntè a de chans. Lè m rive, se ou sèlman m gen. Men pran tèt ou. Pran tèt ou pou wè lè m rive mwen menm si m ka fè yon bagay pou ou, si m ka retire w nan vann bòlèt la. Yon moso manman, se yon moso ki chè, yon moun ki pa gen manman, se yon bagay ki grav. Ebyen frè, nou p ap rete. Sa n ap fè? Nan, kite n ale, ann ale. Monchè, se te yon plezi, wi. Se te yon plezi pou nou te pale, paske depi avan nou pa wè. Nou pa wè. Men wi. Ebyen, ale non, ou mèt ale. Ou mèt ale, n ap kwaze. N ap kwaze pou n fin pale pou tout rès bagay. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. M pa konn jodi kòman bagay la vin pou mwen jodi a. Afè m pa bon. Purchase your tracks today. Mwen ta kreye jounen jodi a. M pa gon kliyan menm. Bon. Bon kliyan. Sa w di? Touche. Touche. 900 goud. 900 goud bòk. Sa w ap achte? 55 pou mwen. 55. 33. 47 74. 47 74. 14. Sa, 55 la pou konbe? 10 goud. 10 goud. 33, 100 goud. Hein? 100 goud, 33. 100 goud. 47 la pou 25 goud. 47. 25 goud. 25 goud. Ankò. Epi 77 la pou 10 goud. 77 pou 10 goud. Pa gen pwoblèm. Yes. 2 0. 77. 33. Pou konbyen m met kach? 28. Ok. Kiyès k ap pran ankò? Èske ou byen pran? Bay sa. Non, ou menm ou gentan fin touche deja. Bon, kounya la, fò l nan midi, bòlèt fèmen. Purchase your tracks today. Kòman sa ap ye? Èske fò m al pran aleken tou? Bagay yo. Bagay. Yes. sa, jodi a m pa konn sa m ap fè. Sonje frè m sa ki pati a. Ok. Jodi a la m pa konn kòman m pral fè ansanm avèk moun bòlèt sa yo la. M tèlman dwe bòlèt la. Lè a fin rive sou mwen. M degaje m pou m ale. Pou m ale. Kòmanse ap frape, nou pa konn kòman sa va ye. Byen ke bagay yo mabyalye, jodi a nou pa konn kòman bagay yo va ye la pou nou fè ti kontwòl mwen. Kòman sa? Ou genyen? Mwen fè 1000 goud. Konbyen? 500 dola. E, Gon ti pasyans pou mwen Lilo. Dayè se la m chita, m pa ka mawon, m pa ka nan mawon. Se la m chita. Ou fè 500 dola, m konnen ou genyen. Men, gon ti pasyans pou mwen tanpri, silvouplè sè m. Fò pran ti pasyans pou mwen mezanmi. M pa vòlè. Hein? Ok, mèsi. De moun vin touche. Konbyen vin touche? M prèske peye l, men mwen ap pran ti pasyans pou mwen, m ap gentan peye l. Kòman pasyans la? Hein? Kòman pasyans la? Eben, kòb la, m ap gentan peye w. Eben, menm si, tande, tande, menm si mwen e pa vòlè m ap vòlè kòb la, m di w, m ap gentan peye w. Kòman pasyans? Ah, lè a rive, bòlèt pral fèmen. Kijan, oh, men e vòlè m ye? Oh, oh, m ap rele, m ap rele anmwe pou nou wi. Oh, gade koze.